Konnya ban m di w yon bagay. Si ta gon maryaj k ap fèt aktyèlman la, avè m l ap ye. Oh! Manmi? Manmi. Wi se manmi. Marye, marye ou di la wi manmi. Wi. Maryaj soufrans. Maryaj desepsyon. Maryaj imilyasyon. Lè m ap fè w, papa w janbe l ale alada. Oh chéri. Retounen vin jwenn mwen. Retounen vin jwenn mwen Jeff. Lè m t ap pouse w atè, papa w janbe alada. Ou menm ou vin wè lemond. Ou pa ka te leve pou te jwenn pèsòn moun. Se mwen w te jwenn ki t ap pase mizè avè w. Se pa maryaj sou kabann m ap di w la. Se maryaj desepsyon, maryaj imilyasyon, maryaj bwote ti dlo nan tèt kay madanm pou m okipe w. Se maryaj sa m ap. Men manmi. Men manmi de kisa? Papa l avè m anpil. Anndan. Talè m sabote w ak kalòt. Manman yè se li k jodi a. Epi Jeff ban m di w yon bagay. M ap fè w konprann kiyès ki manman w lan la, tande. Gade sa! Sa fè lontan chwal la pale avè w. Ou pa janm vle reponn chwal la. W ap fè chwal la soufri. Ebyen jodi a se dènye jou pou reponn chwal la. Epi w gen de chwa. Se swa w reponn chwal la oubyen m manje w. Oh oh. Kisa w panse w ye la gade sa? Pou chwal la pale avè w, w ap fè stil sou li. Pa gen dezòd konsa! Epi pale vit, pale cho, paske m pa gen tan. Fò m ale. Hip! Ou fin pale lwa. Ban m di w byen, m pa konn nan tout lwa w. Ki lwa ou ye? Te lwa gran chemen oubyen lwa vadra? M ap ba w nouvèl sa pou bay Kenny. Lè Kenny t ap pale ansanm avè m, m pa t konnen l akonpanye. Di Kenny si l bezwen yon repons, l ap vin sèl, li pa bezwen akonpanye, epi ban m pase. Kèt. Mwen menm fon move plan wi. Gade sa! Gade sa! Vin ba l silvouplè. Pye k bezwen, pye k mache. Ok, ok. Oh, ki moun sa a? Piske w di konsa si m bezwen, se mwen ki pou vin kote w. M t ap di w men mwen. Lwa gen talen? Wi. Oh, lwa sa a pa makale vit papa. Ou si? Ok, kisa m t ap di w? M t ap di w, m pa renmen w, m p ap janm renmen w, kite m an repo. Malo gade sa. Oh, lage m! Lage m ti, lage m ti gason! Gade, lage m Jeff! Gade yon nèg, gade yon nèg fout bourik mezanmi! Li bezwen fanm epi lè fini li kanpe, gade jan li blese m! M pa gen pwoblèm ansanm avè w non, m ap bay papa m koze w! M ap bay koze w! Gade sa ale! E sa mwen ak misye a wi nèg. Se Kenny, ki fòm konpòtman sa? M te ka fout danse sou fyèl ou nan plas manzè wi nèg. Depi moun ap fè yon bagay menn, ou toujou fucking soti pou gate wi nèg. Kenny, se yon fanm ou renmen, e se konsa w ap reyaji? Jacob, m pa gen tout pasyans sa ak moun. Sa manzè panse ye la pou l ap fè stil sou mwen la? Oh oh. Kenny, se bese tansyon. Kòman m bese tansyon m nan? Bese tansyon monchè. M te ka pase sou ou monchè. Ok, ban m poze yon kesyon. E kisa ou bezwen? Ou panse ou bezwen tout bon vre e se w ap ka twouve se nan vyolans? Jacob, pa fè m lamoral. Se jis yon kesyon. M panse, e si w renmen gate sa, se pa, m tande w ap fout yon dividal kout pwen. Jacob, pa vin enève m plis non papa. M deja sou tansyon m la, w vin dòk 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 devan m nan la. Se Kenny. Kisa sa ap koute yon fanm ou renmen, li renmen avè w? E zantra an mouri. E monchè, èske gen meyè fason, e m panse nou ka jere sa. Ou pa oblije se nan goumen. Oh, Jeff! Ah, kòman ou fè konn se mwen? Oh, ou koute, koute, paske kòm m konnen se ou menm ki pa janm p ap kache nan wout la pou ap fè yon pakèt vye bagay. E ou kote w te kache la? M te t ap chache w nan tout bò wout la, wi. W ap chache m. Sa vle di m kòmanse enpresyone w. Oh, bon, m konnen se la w toujou vin veye devan wout la. W ap chache m. M p ap chache w non, bòs la. Oh, hey, ou chanje bay pye, wi. Ah, m chanje pou bouch lepèp. Oh. Ou t ap di yo se yon sèl m genyen. Ou wè sèl sa? Ou konn kòman yo rele sa? Kòman yo rele? M pa konnen. Ti tenis. Sa pa ti tenis. Sa se ti kònvès. Ou wè sèl sa? Inik sa? M gen plizyè nan yo. M manke, mwen non. 11 m manke pou m gen yon douzèn. Non, ou gen. Ou gen. Ou gen. Ki? Nan. Se pa pale avè w. Ou pa janm p ap chita nan wout la la. M konnen w pa la. Bon, jodi a la m fin konpoze, konpozisyon an fini. Sa vle di, si w gon bagay pou di m, di m li, pase m ap ay nan konje. Bon, pa ou menm ki gon bagay pou di m depi didantan, ou pa janm di mwen. Kounye a la, se ou k pou di m li. E pa sèl ti gason ki ka di tifi bagay. Tifi ka di ti gason bagay tou wi pitit. M pa gen anyen m ap di w bon. Bon, se ou k te gon bagay pou te di m, ou pa t janm di m li. Jodi a la, degaje w pou di mwen, paske m p ap ay wè w ankò. Ou pran pou ti gason pou wobo. Se kòmsi se sèl ti gason ki gen bouch. Nou menm tifi nou pa gen bouch tou. Enben m pa gen anyen m ap di w. Ok. M mande w yon bagay. Ki fason w ap jere sa la ankò, Jakòb? E monchè, e se m panse e si w vin e tcheke m e lakay la e se nou pale sou sa. M panse ou ka gen fanm nan. Se ou pa oblije nan kraze brize nan tout la. Bon, imajine e se lè papa sa, papa sa. Ok, ok, Jakòb. Ou deja konn e kijan granmoun sa yo ye. Antouka men ou gen rezon. Kòm se zanmi an m ye, se meyè nèg ki ka kalme m lè m an kolè. M tande w. Kòm ou pwomèt mwen w ap ede m, m pa gen pwoblèm. Men apre sa nèg, m te ka fann manzè la vre wi nèg. Bese kòlè w, kòlè w, kòlè w, monchè, monchè. Ou konn gade fim? Non, moun ka m pa vle kite m gade fim pitit. Wi, moun ka wè estoup pitit. An, yo pa vle kite w gade fim. Poukisa la? Pou pa maledve? Sanble sa. Se sa ki ta pral fè w maledve. Si pou te maledve, ou t ap toujou maledve. Men se pa fim nan ki pral fè w pa maledve. M pa maledve non. Men mwen ka, yo kite m gade fim, dayè moun ka m gen DVD. Wi, yo gen plak. Pase m gen televizyon. Ou gen vizyon. Ou mwen m pa gen chans sa. Ok. Oubyen menm lè w pa konn gade fim, m ap esplike w bagay la pou w ka konprann. Ok. Nan fim yo, kòmsi se moun ki nan yo. Menm jan ou wè nou ye. Se tankou se nan fim nou. Ou konprann? Ok. Kounye a la, m t ap gade yon fim. Pandan m ap gade fim nan, nèg la, gon nèg k ap pale ak yon fi. Kounye a la, pandan l ap pale ak fi a, yo pale, yo pale. Finalman, e nèg la vin pa t wè kòman pou li di fi a yon bagay. Kounye a, gon lè li vin rive, li di e fi a, mwen renmen w. Konsa li di fi a. Kounye a la, e si se ou ki te nan plas fi a nan fim nan. Nan fim nan, wi. Kisa w t ap di? Enben, kòm m pa nan fim nan, men, si m te nan fim nan, tankou, si m te renmen nèg la, m ta pran malè. Men tou, si m pa renmen, m pa t ap pran malè. Ok, m byen kontan. Enben, nan fim nou ye la. Kot fim nan? Nou pran egzanp lan sou fim nan. Se tankou m gason an, ou fi a. Menm sa w wè m di w li te di fi a, se li m di w tou. M pa konnen. Antouka, si nèg la ti fi a te renmen nèg la, li t ap avè l. Non, reponn mwen si se ou ki te nan fim nan. Ah, m rive. Tèl gade. Oh, oh. Ou pa di m anyen. M ale. Kyèt. Ou pa di m anyen non. Men antouka, m kòmanse met bon bèt la. Jèn jan peyi a. Se bonswa, bonswa Chichi. E Chichi? E Chichi? Chichi? Jacob? Kòman w ye la? Jeff! Wi, manmi. Ti manje m pot pou ou la wi, cheri. Wi, wi, mèsi anpil, wi. Yon ti bannann a vyann m te bouyi pou ou, m konnen w renmen sa. Wi, manmi. Sa w gen konsa a? Pa gen anyen non, manmi. May, m ap vini. Kote w al la, manmi? M al chèche yon zoranj pou m pire m fè yon ti ji pou ou bwè, tande cheri. Enben, ok, manmi. Dakò. Pa mize, non. Dakò, pitit. Oh, e sa w gen? M pa gen anyen non, Jacob. Se ou pa gen anyen. Se bon, se bon m vin la, m rele w, se nenpòt 3 fwa, wi. Se ou chita la e pou kò w ap kriye, epi w ap di m se ou pa gen anyen. Se Chichi, se pale avè m. Se ou konnen, se mwen ou genyen, e se sèl ou m genyen tou. Jacob, se apwopo de Jeff. E sa Jeff genyen? Jeff vini. E Jeff vini, e Chichi, epi se kriye w ap kriye? Jacob, vini vini an, li fè m konnen ke l jwenn travay. E li tou pwofite di m ke l deside pou nou ta marye tou. M al kay manman l pou anonse l nouvèl yo. Ou pa ta imajine reyaksyon manman Jeff. Wè, men kounye a m ap di Jeff. Se tèlman m toumante. Se pa li m ap koute w. Manman Jeff di non pa gen maryaj k ap fèt. E Chichi, se pa vin jwe avè m la. Se retounen redi e sa w sot di a pou m konprann byen e se pou m ka tande tou. Jacob, manman Jeff di nan moman la, si gon moun k ap marye ak Jeff, se li menm la. Sa vle di sa vèy Jeff ap marye. Ou konprann? Ou konprann nan ki sitiyasyon m ye nan moman la? Se manman Jeff di, e se pou Jeff marye, e sa avè l l ap marye. Egzakteman. Se Chichi, se mwen konnen e se kijan w santi w nan moman. Se mwen konnen tou, se tout sakrifis se nou fè pou relasyon sa. E se malgre e tout jan se bagay yo te ye, men se e si kounya e Jeff ka vin e se jwenn yon travay, e se li deside marye tou. Se manman Jeff di se avèk li e se pou Jeff marye. Bon. Se mwen sèl bagay ke m te ka di w, e se Se repanse bagay yo. Kisa w vle di pa la, repanse bagay yo? Sa vle di pou m kite ak Jeff? Se ou poze m se yon kesyon, se kote ke se ou gentan gen repons lan. E vi ansanm ak se maryaj la, se kiyès ki pi enpòtan? Èske w panse maryaj k ap janm pi enpòtan ke vi m? Ebyen, se sa m vle fè w konprann nan. Se pa paske m pa konnen se kijan se renmen Jeff. Se pa paske m pa konnen tou ke Jeff renmen w. Se m konnen jan vye moun andeyò sa yo ye. Se avan e di w sa la, se ou pa bezwen e se konnen e se depi kilè, e se konbyen plant ou se li gentan genyen. E se w ap dakò e pèdi vi w, se pou yon maryaj ou se oubyen e pou Jeff. Jacob, ou panse e fasil nan jan w di l la? Se, ebyen, e se paske m konnen e pa fasil menm, se ki fè m se mete vi w ansanm avèk e maryaj la e sou balans. Donk, e si w santi se maryaj la ki pi enpòtan pou ou, se marye. Men e si w santi se vi w tou ki pi enpòtan pou ou, e sè m nan, se repanse bagay yo. E sa vle di, mwen menm, se e lè m ap di se repanse bagay, e se kontan, e m pa t ap e kontan e pou m ap rele se madan Jeff. E se pou mwen e chichi e sè m nan, e se ki marye. Se antouka, se repanse bagay yo. Se m te vini la, se m tay pran se vye zannimo yo, e m chita la, se ki fè m te chita la. Se m ap vini. Hello, hello, Père Noël, comment tu t'appelles? Hello, hello, Père Noël, comment tu t'appelles? J'ai trouvé son numéro pour les cadeaux. Sa fò gen fòs wi. Ponpe. Oh, James. Oh, Ti Jo. Ava mwen. A mwen la. Ap lite wi, w ap pran Ti Jo. Pran Ti Jo. Prèske fin plen. M ap tou plen pou ou. Tou mete, pare pou ka mete pa w la. Ah, w ap plen pou mwen? Ebyen, ok. Mèsi. Pa w la prèske fin plen. Fò w gen fòs, wi. Ou konnen. Mwen anpil bòy. Men, talè w ap bay gwo ti gason la. Sa, m fè espò. Ah, wi. Li plen, wi. Mete pa w la. Men w ap pote gwo, gwo, gwo galon sa. W ap bay bouke nan wout la. M pa pè bouke non, piti. Mwen la. Ou wè bò lakay la, ti bourik mwad me yo rele. Tèlman m dje. Yo ka di w gwo lobo. M gen fòs. Ou wè lè ou wè matant an m bouyi, ban m tèt manyòk yo. Lè l ap graje manyòk, li ban m tèt manyòk yo. Li fè bòy avèk tout rès manyòk yo. Mwen menm, m fè mousa avèk tèt manyòk. Sa vin ban m fòs. Bon, ou pa janm bwè bon bouyon. M pa bwè bon bouyon. Defwa. Fò w bwè bon bouyon pou w gen fòs wi. Matant an m fè bouyon. Bon bouyon djo chòdjè. Li met bòy nan yo. Antouka la mwen se de ti piti yo m gen la. Lè m rive kote m kapab m ap poze men m a ka pote yo ak ou pote gwo galon sa. M ap ede w pote yo. E vre? Sa gen la freo? Se ben nou poze e kòman sa ye menm? Ah nèg la nou poze. Chichi andedan? Non, Chichi pa la non. E vre ou pa gen kontwòl li mwen? Se m sot wè e fenk pase se vire dèyè a la. Isi fè? Enben ok. E Paul, a, kòman w fè pote? M ap kapot tout wi. Non mèt kite m ap ede w pote, m gen fòs wi pitit. Ou wè lakay la yo pa vle tifi pot chay non. E vre? Non, se ti gason. Enben sa m pot chay. Non, ou pa bezwen enkyete w, m ap ede w. Kòman w fè pote gwo paw la avè l? Wè, wè, talè. Wè, Badou se bagay la rele m bò lakay la, ti bourik mwen, men granbo m ye. Ou pa bezwen pote yo konsa, ou pa bezwen pote yo konsa. Enben ok, bon, m ap ede w, m ap ede w ay pot paw yo, m a tounen vin pran pa m. Pa kite pa la? M mèt kite la, m mèt ann ale. Ann ale. M ede w pote. Pa renmen lè tifi ap pot chay non pitit. Chichi, m konnen ke w gen pwoblèm. E mwen menm tou, m gen pwoblèm tou. Paske youn nan nou pa t atann a sa n ap viv jodi a. Men, pou sa tou, ou pa ka lage tèt ou konsa. Paske sa k rive a, se pa ni mwen menm, ni ou menm ki koz. Men ou deja konnen bout granmoun. Bon, depi yo te voye timoun nan inivèsite, sa vle di yo te toujou fin panse kòmsi se ansanm avè yo ou t ap toujou rete. Donk, jounen jodi a, sa ap pase nou. Nou oblije aksepte. Sa dwe sèvi nou tou kòm yon leson e ban nou plis fòs tou pou nou rekòmanse. Paske nou pa ka kite sa pote nou ale. Nou gen vi pa nou tou pou nou jere. Yo menm, manmi m gen vi pa l, men mwen menm m gen pwòp vi pa m tou. M pa ka kite, nou pa ka kite sa ap trakase lespri nou konsa. Pawòl yo twò long, w ap mache kite m. Fò w ta fè yon ti poze, ou pa bouke? M pa bouke non. M pa di se Rambo yo rele m, gen fòs wi. Twòp fòs yo rele w. Wi. Mwen mete w jiska yo. E vre? Wi. W ap ka rive? M ap rive. Non, nou prèske rive la. La ou pa twò lwen. Men Kenny? Frè w la? Wi. Si w ap mouri. Talè. Bon, tann dat sa, Jocelyne, kote w te ye toujou? Pa nan ponp lan m te ye, te gen anpil moun ki t ap plen wi. Tann dat yo voye w nan dlo sa ou pa janm tounen? Bon, pa m ap tounen. Ann ale sè m, se ou m ta rapousib la wi, ban m ede w pot sa. Ok, m te kwè. Mache vit non, solèy la cho. Bon, mwen ki ta rapousib ou e ou ap vin di m mache vit. Ou konn ou pa t kay nan dlo tou. Ou konn ki kesyon m ap poze tèt mwen, Jeff? Kisa l ye? Poukisa se kounye a? Poukisa se nan moman sa? Poukisa se konsa manman w reyaji? Ebyen, fò te toujou atann ak sa tou. Yon jou ke tout sa yo te ka rive. Pase nan lavi a, gen sa tou. Èske an reyalite nou merite sa? Mèsi. Tonnè. Kèt. Se. Frè mi, frè manzè a manke wè m wi. E misye wè m la, m cho wi. Ay pran galon an, tande. M pike. Mwen menm tou, se kesyon sa m ap poze tèt mwen tou. M te gentan gen ti dout. Dout m te genyen an, alò majorite paran ayisyen toujou genyen sa nan tèt yo. Depi w tande ou gen yon moun ou ansanm avè l, Moun nan desann lavil, l ale nan inivèsite, ou menm ki ret andeyò a, ou pa fè gran klas, ou pa rive lwen. Ou te gentan pa t mezire moun sa. Men jodi a mwen just konfime l sa. Bon. Sa fè m santi tou, pase mizè ansanm avèk yon moun, se pa sa ki janm priyorite pou anpil paran. E nan fason manman w pale, se tankou se yon moun li pa t janm konnen. E Jeff, m panse istwa sa a, li tou pran fen jodi a. De ki istwa w ap pale la cheri? Istwa mwen menm ansanm avèk ou. Oh. Kot galon m nan? Mezanmi, ponp gentan take. Oh. Mezanmi. M nan pwoblèm ak matant an Bondye. Mezanmi. Eh, Bondye, sa m pral di matant an la, Bondye. Matant an pral mitonnen m, Bondye.